Carla. Merci, papa. Viens que je te parle. Fè ti chita non. Hey, Carla. M renmen w anpil wi cheri. Ou konnen m renmen w tou papa. Ou konnen chak jou lanmou m pou ou ap ogmante. Men Carla, ou konnen gon jou ou gen pou kriye, ou renmen papa w? M renmen w anpil e w konn sa tou. M gen pou m kriye, sa k pral pase papa? Jou a gen pou l vini wi. Bon papa, m konnen w pa malad. Omwen si w te malad m t ap atann. Yon jou m gen pou m kriye men ou an plèn fòm, ou pa gen anyen k ap fè w mal. Sa pa konnen pi gran pase w. Adje pitan wen. Ale de boutèy pa ka pa la anndan pou tou. Dakò papa. Hey. Sa fè m tris, men m ap kite timoun yo, men m a kite yo nan men papa Bondye, jou a rive fòk mwen ale. Hey, s on jou ke mwen t ap tann. S on jou, oh oh, ou gentan vini. Kote Nisou? Nisou anndan. Hey, Nisou! Wi, papa. Viens. Hey, chita non. Nisou, Wi, papa. Ou konnen w gen pou kriye. Kòman sa? W ap konprann sa yon jou kanmenm. Ou esplike nou. Timoun, pitit mwen yo, mwen te vini. Men vini mwen sou tè sa a se yon vini ki trè tris. Nou toujou tande tout moun ki fèt yo fèt sòti nan vant manman a yo, pa vre? Se sa nou tande. Wi, papa. Pa egzanp, m te pran manman w, m te fè nou chak ki la a. M kontre ti afè mwen a ti afè manman ou, epi nou fèt. Epi mwen, pou mwen menm, se diferan timoun mwen yo. M pa fèt menm jan ake nou. Sa vle di mwen menm ki avèk nou la, m se mwatye moun, mwatye espri. Papa, sa vle di kisa? Ah, papa mwen se Lisifè. Lisifè, papa? E sa fè gen anpil bagay m pa t janm di nou. Ebyen, y ap vin chèche mwen. Kiyès ki ap vin chèche w la? M konnen m ban nou anpil abitid, men kenbe yo. Men m konn se sa k ap fè nou viv. Pa joure granmoun. Toujou mache dan ladwati. Toujou kenbe prensip yo timoun mwen yo. Pa pran sa k pa pou nou. Pa ale kote nou pa ta dwe ale. Piga nou anvi wè sa ke nou je nou pa ta dwe wè. Paske lemond frajil anpil. Carla pitit an mwen. M konnen w sansib pou papa w anpil. Sitou ou menm lè m t ap fè w, ou te fè 15 mwa nan vant. M depanse anpil pou kapab la jodi a. Nisou pitan mwen, m konnen ou menm s on timoun ke m pale anpil avè w anpil, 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 anpil. Atansyon! M konnen w trè tchetche. Piga w pran mari moun tande. Piga ou ale w al fè sa w pa ta dwe fè lè w tande ou pa jwi vi w. Jounen jodi a, papa m te ban mwen 140 an pou m te viv. M pa manke yon minit la ankò pou m ale. An, papa, sa vle di, pandan w te avèk nou nan kay la, epi w te gen rapò ant ou menm avèk Lisifè? Pitan mwen, pa kriye. Ou pa bezwen kriye. Kote m ap ye a, m ap ban nou fòs. Men papa, pou tann dat nou la avèk ou nan kay la, epi w te kache nou sekrè sa, poukisa w te fè nou sa? Kanmenm, m te oblije nou kache nou sekrè sa a. Paske si m te di nou sa bonè nan laj ke nou rive la a, nou pa t ap ka rive. Boutèy sa a n ap gade la a, se avè l pou m ale. Boutèy sa a te gen anpil sekrè ladan li. Depi lè nou fèt, se ladan l te ban nou bwè. Se sa k fè nou wè lougawou pa manje nou. E a laj ke w rive la a, m goumen anpil. Ou konnen w mechan, papa. Ou te konnen ou te vin nan vi nou ou pa t ap rete. Epi w te ba nou tout abitid sa a. Pa kriye pitan. Piga nou kriye, m renmen nou anpil. Pran kouraj, nou mèt pran kouraj. M ap voye vizite nou. Papa m p ap kite an nou nan detrès la. M prale tande. M prale, pran kouraj. Pran swen Nisou pou mwen tande. Pran swen Nisou, se li k pi piti. Pa ba l move jan. Lè ke l ap fè yon chwa, w a ranplase manman l. Se konsa tou. Ou mechan papa, ou mechan, ou mechan. Piga nou kriye. Piga nou kriye tande. Papa! M ap vin vizite nou. Papa! Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, peyi mwen, peyi li, peyi ou. Ou konnen papa m mechan anpil. Atò pou n ap viv ansanm avèk li nan kay la, epi l te gen lyen avèk Lisifè pandan l prale al di nou sa. Sa m bay papa m regle pou li. Okontrè, papa m ale, pi byen kontan m sa. Dayè. Sa w bay papa w regle pou ou, li ale pi byen kontan w sa? Wi, dayè, lè l te la m pa t ka soti, m pa t ka al nan pwogram. Kounye a. Oh! M ap ka ale. Kouraj ou anpil. Ou gen anpil kouraj pou di sa w di a. Se libète w bezwen pran wi. Ou genlè konnen lè papa m kite nou la, l ap nan avantaj ou. Wi, m ap ka al nan pwogram lè m vle. M ap ka soti ak zanmi m, al bwè, al sou plas, nan pisin. Ou wè sè m, ou wè libète sa ou bezwen pran, ou vle pran. W ap pran l wi, men l p ap bon pou ou. Ou wè lè w gade nan mont ou, w ap wè l two ta. Se vre, sèl sa w t ap di. Okontrè, pwogram chak swa. Se kontan m sa pou m ap sot nan pwogram dizè di swa pou m ap antre a katrè di maten anndan la. Vi dezòd sa, vi salte sa, vi malpwoprete sa ou bezwen mennen an, li p ap bon pou ou. Kòm se la m ye, m a wè sa w ap devni tande. Toujou jere tifi fidèl ou. Anmerde moun, depi tan papa m te dwe ale deja, papa m ale, papa m ale sa sa gade m. Ban m rele Sky. Skyel pitit, rive sou mwen lakay la m gen zen pou ou. Depi. Ou konnen depi se zen pitit m pa ka. Dat map frape pòt sa la ou pa janm vin ouvri. Kè m cho pou zen an. Mèt chita la. Ok. Kè m cho m pa wè kilè pou m rive la vin pran zen sa. Met nan men m nan pitit. Pitit, ou konnen depi tann dat sa m pat ka al nan pwogram nan. E te granmoun nan, men granmoun nan ale. Kote l ale? Pitit ban m esplike w. M tande l te gen lyen ansanm avèk Lisifè. Kounye a m tande kòmsi yon sòt kontra. Kounye a m tande Lisifè vin chèche l. Wi, m tande yo te ba l 140. Li te sipoze ale deja pitit. Bon, valè mare w te mare nan kay sa tout jounen papa w vle w ret nan kay la tankou yon ti granmoun. E pa de pwogram non, pa rate. Hey, pitit m tèlman kontan pitit. Ni mwen menm tou. Anfen, lòt lan menm nan Dwini ap pran pòz ti sèl, ti sèl. L ap pran pòz antre nan santiman moun. Pa okipe l pitit. E konnen n pa konn sa k ap, ki pwogram ki gen, n pa konn jan pwogram sa yo bon. Ou wè si l te konnen, si w ta fè yon esplike l yon jou, li t ap tou mande, li t ap tou mande pou ale. Malgre ou te ka di a m pa prale jodi a, l t ap di ann ale, ann ale, ann ale. Oh. Li gen pòz tifi fidèl li l ap jere. Pa okipe l pitit. Aprè sa pitit e pa ti kontan. Depi lakay la w ap ban m zen sa a. Ou fè m mache vin. M te vle la pou te vini. Oh papa Bondye. Pitit, granmoun nan ale. Oh, tèlman kontan. Dwini menm nan ap kriye. Anfen, mwen m la m rete m rete m ap gade l k ap fè je l chèch. Pa okipe l, ou kwè l? Alò e kontan l kontan wi. E dèyè kèk bous. Dèyè bous li ye. Anba chal. Lòt semèn nan ou pral wè l. Ou pral wè l. Kite l fè tifi fidèl li ou menm. Degaje w sè m. Paske ou rate twòp pwogram. Moun medam yo te manke w nan pwogram yo. Medam yo te manke w wi. Yo te manke m tou. Wi. Pafwa yo konn vin avèk moun pou ou, men malerezman, lè ou di ou prale, papa w ap ba w pwoblèm. Lè moun nan vini, pafwa moun nan, moun yo konn fè kout san sou nou. Lè moun yo ap tann ou, yo pa wè w. Nou gentan pale moun yo de ou, nou gentan di yon bèl ti dam wouj. Bon, men gen de lè mesye yo vini, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen mande m kòman, kòman yo santi yo, paske nou gentan esplike yo ki jan de moun ou ye. Hein? Pale m nan, sa k regle menm? Sa w fè menm pandan. Kilè papa w disparèt la menm? Jodi a. Oh! Ou pa rele ti nèg la? Oh! Pandan w pale la pitit, se li m pral rele la. Nou pral fè tou lè bagay. Rele l, rele l pitit, rele l, rele l. Rele l. M anvi tan mwen, m anvi, m anvi wè w ap byen pase. Ebyen m pa rete non sè mwen. Ebyen ok. E wa rele mwen wa di m sak pase. Epi tou nou pa gen bagay rete rete nan kay. Depi ou wè depi ou wè l jou abiye vin jwenn mwen. Ou tande sa m di w la? Ebyen dakò. Ebyen dakò dakò cheri. M kontan sa wi. Byenveni. Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, peyi mwen, peyi ou, peyi li. Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, peyi mwen, peyi li, peyi ou.